Hello guys, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt videyo. M espere nou tout anfòm. Jan nou kapab wè la, jodi an mwen genyen bannann ansanm avèk mwen, mwen genyen fwomaj, yon fwomaj ke ou kapab fri. E ou kapab manje l konsa tou. N ap jwenn li an Repiblik Dominikèn, mwen pa konnen si yo vann li lòt kote. Mwen genyen zonyon, mwen genyen ze, e mwen genyen salami ansanm avèk mwen. Nou pral prepare yon resèt tipik dominiken ki se yon mangou. Premye sa nou pral fè, nou pral prepare bannann nan pou nou kapab mete l bouyi. Dabò, nou kale li. Tout pandan n ap kontinye, mwen vle fè nou konnen guys, oubyen mwen vle fè nou sonje ke Jenny Loves Kitchen li sou tout rezo sosyo yo. Ou kapab chèche nou sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram avèk TikTok, w ap jwenn nou. Ladan yo, ou kapab jwenn diferan videyo ki kapab ede w, ki kapab enspire w. Pafwa ou konn leve ou pa gen ide de sa pou nou prepare nan kay lan. Pafwa tou, m pa konnen si nou konsa, pafwa nou konn anvi manje yon bagay, nou pa menm wè kisa nou anvi manje a, men nou jis anvi manje yon bagay. Donk, Jenny Loves Kitchen, se pou sa li la, pou l kapab ba w ide, pou l kapab enspire w e fasilite w pou kapab kwizine yon bagay diferan nan kwizin lakay ou guys. Ok? La nou mete, nou fin kale bannann nan, nou mete l bouyi. Kounye a n ap prepare lòt engredyan ke n ap gen bezwen. Dabò m ap kale, m ap koupe zonyon an, mwen te gentan fin lave li. Mwen koupe li jan nou kapab wè an, nou kapab fè l konsa, konsa tou nou kapab fè l an won. E jan nou vle, jan sa vini an, jan nou vle l la, nou kapab fè l konsa. E la mwen gen salami, mwen fè menm bagay la, mwen koupe l, m ap prepare tout e mwen pral fè menm bagay la pou fwomaj yo. Guys, èske nou ap enjoy videyo an? Si wi, fè m konnen sa nan yon kòmantè. La, mwen gentan prè pou preparasyon nou yo, guys. Nou gen bannann nou ki gentan fin kuit. Sa nou pral fè, nou pral mete l nan yon bòl. Mwen pa itilize tout bannann nan paske m te mete twòp e m ap ajoute yon ti bè ladan pou m kapab kraze li. Bè a ba li yon ti gou, lè nou fè l, n ap konnen ki ti gou li ba li. M ap byen kraze li e m ap ajoute likid ladan. Mwen ajoute lèt. Nou kapab ajoute menm dlo bannann nan te bouyi ansanm avèk li an. Nou dwe fè l pou l pa rete, pou l pa sèk. Nou dwe asire nou bannann nan li menm li byen kraze e li byen mou e pa kite li sèk. Donk, nou pral pase nan lòt preparasyon. Mwen pral prepare zonyon an. Mwen te deja gen pwalon mwen ki ap cho, mwen ajoute yon ti lwil. M pa kite l twò cho paske m pa t vle pou lwil ap vole pasi pala. Donk, mwen ajoute zonyon an pou l kapab fri. E la, m ap ajoute yon ti adobo ki kapab pou sizonnen l un peu. E mwen ap bwase li pou tout kapab jwenn. Sa son adobo ke mwen mete an, e nou kapab ajoute yon ti sèl tou pou ba l yon ti gou de plis. E la mwen ap ajoute vinèg blan. Vinèg la pral ede li kapab vin pi kuit e l ap ba l yon bon ti gou tou ke nou ap renmen guys. Eseye fè l lakay nou. Nan videyo sa, li genyen plizyè teknik ladan. E nou ap aprann plizyè bagay ladan, plizyè teknik pou nou kapab fè manje nou e pou nou pwoteje sante nou plis. Donk se sa guys. Aprè mwen fin fè zonyon an, kounye a mwen pral pase pou m kapab fri fwomaj la. Nou kapab wè ke m pa mete lwil ladan. Nòmalman yo toujou fri yo ansanm avèk lwil, men mwen menm mwen pa mete lwil ladan. Piske fwomaj la li menm li gen pwòp grès pa l, donk mwen pa oblije mete lwil. Ok guys, Donk la li gentan fin fri, mwen pral pase pou m fri salami an. Mwen fè menm bagay la pou salami an. Piske yo gen grès deja, mwen pa mete lwil ladan yo pou yo kapab fri. Nou kapab wè salami an gentan bay pwòp grès pa l. Donk, nou pa oblije. Ok, guys? E aprè nou fin fri salami yo, n ap genyen pou nou fri ze yo ki se dènye engredyan ke nou ap itilize pou pla nou an jodi an, ki se mangou, resèt tipik dominiken. E se la ke nou rive nan fen videyo a, guys. Si ou te renmen ti videyo sa, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote, pataje ansanm avèk kontak ou yon fason pou lòt moun kapab konnen egzistans chanèl Jenny Loves Kitchen nan, guys. E m ap mande nou silvouplè, si ou poko abone ansanm avèk chanèl sa, pa bliye abone ansanm avèk nou, ou p ap regrèt sa, e aktive bouton notifikasyon yon fason pou pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!